Bebe, ma, leve non bebe. Sa n gen la? E tout kote, e. E tout kote n ap fè womans. Kounye a e lè w vin ba l 5 segond. Sa n genyen? E yon bon pwoblèm m santi m gen la, kisa nou gen m mande? Al gen ouvè bra l konsa la. Avanse! Wè l toulède a? De men anlè! De men anlè! Avanse vin jwenn mwen. Ou wè la jodi a, pa gen chans! Oke? Ou menm ansanm avèk ti manman Akwena sa. M ap fiziye nou toulède a! Wi m al avèk kò a. Ou gen kè 13 plon! Ou tiye bòs mwen. Ou tiye patizan m. Se Black Satan. Ou lage m de men vid. Ou lage m nan konba poukò m. Mwen menm sèl. M ap fin tiye w. M ap tiye Aliola. E m pral tiye Stardens pou m ka jwenn byen yo nou te pran. 13 plon, avanse sou mwen. Bon sa l gen la? A pa kou l genlè. Madanm retire kò sou jenn gason an. Li genlè ale. Sa l gen la? Li pa manje depi maten, pa vre? Èske manje l pa manje? Sa vle di, tout nèg mwen yo, y ap fin touye yo. Ebyen ti grenn sa pa yon pitimi sanzave non. Madanm silans pase mwen menm gen bagay mwen m ap di, gen bagay mwen m ap fè, pa detounen m sou afè m. Madanm mwen fon ti leve, fon ti kite, fon ti kite. Fon ti kite mesye a. Konsa ye akoz de ou. Konsa ye rive akoz de ou. Si l pa ta nan sa w ban m tande. E makoul pa mouri non. E makoul pa mouri m di w. E dòmi l ap dòmi jan w wè l ye la. Fon ti leve pou m ka reveye l nan dòmi l ye a. E dòmi l ap dòmi. Ou wè l sanble yon moun ki mouri. Dòmi l ap dòmi. E sa sa yo? Men souf li pa bat non. Souf li pa bat. Enben, souf li ka toujou pa bat. Dèfwa moun ap dòmi souf yo pa bat non. Wè la? Ban m yon ti silans pou m fè sa m ap fè a. Ou genlè konnen lè w ap pran 5 segond, w anpeche vwazinaj dòmi. O non de 3 wa maj. Imajine yon bèl ti fanm tankou w sanble yon I don't care. Kot vòlè a? Vòlè sa se yon kriminèl. Misye se yon moun ki pa bon moun baz. Kounya la pou di m konsa w pral kouche. Aben apa pou m al kraze? Bebe an ale tande. Kanpe la wi. M gon dènye pawòl pou m di fanmi. Tande banm di w yon bagay. Pa bliye pa. Tande silvouplè. M pa gen chans non mesye. Chak lè m pral kraze gon pwoblèm. Gason leve non Wout wout manman w toujou rete. Yo ta bon w tonbe. Ou kwè bon kou la? Avanse! Avanse! Gason tape misye non men! A wap kouri, e la fouye. Lè m ap pase, fè kòmsi w pa wè m. Wè mwen menm baz, tonnè boule m mwen m ap wè w. Ou wè pou m pa ta wè w, gen de seri de bagay ou pa t sipoze boure mwen ladan yo baz. Ou fè m twòp mal! Ou fè m twòp mal, jodi a e dènye jou ba pou m tiye w baz. Ou wè m te fin tiye Makoul? Kounye a se ou menm m rete pou m konnen pou m fin ansanm avèk bagay sa. Paske w fè m twòp mal. Bro ban m di w yon bagay. Wè si w pa ta renmen lapli tonbe sou ou, se yon ti eskize m pou m al fè wout mwen. Ok? Wè si se pou mwen, lapli mèt tonbe baz, lorèy la ap boule w. Bro fè yon ti eskize pou m al fè wout mwen. Bat pou fè Ou pa gen nilpa w fè la non. Ou pa gen nilpa w fè la non. Salut tout fanatik fidèl Danti yo nou salye nou trè fò e nou montre enterese nou pou feyton an nou ta renmen pou feyton an mache nèt ale e ok nou rive nan moman la nou wè kote e makoul e mouri men m kwè e makoul pap mouri stadens ap leve makoul kanmenm. Nou wè kote li konsole madanm Emakoul, li di l konsa Emakoul se dòmi l ap dòmi e vrèman vre ti manzè vin rete tris. Bon, nou konnen Stardens pa timoun piti li gen sou li. Kote li disparèt la, gen nou pa konn sa l ap fè paske nou konnen Stardens granmoun. Men mwen renmen jwèt Emakoul fè a paske Emakoul pa bay sekrè a. Menm ke li te ka konnen li pa bay li dakò. Bèl travay. Kisa l merite? Kisa l merite? Lanmò! Sa se ou menm. Si w vle touye m, wa touye m. Emakoul pat gen ide pou l te goumen avè Jimmiky, li toujou respekte Jimmiky kòm se zanmi l li te ye, men Jimmicky anbisyon li bezwen konn Sekrè Stardens li oblije atake Emmacool e se desizyon li te pran te di depi l pa ba li sekrè Stardens lo yap touye li. Nou wè jan Emmacool ap di zanmou wi wè li di lap touye l lap touye l vre sa vle di misye gen kè dyab man. E vrèman vre si Stardens ki met pwen sou Emmacool kòman w panse li tap baw pwen ap baw pwen fèbli men Emmacool tonbe E bite l bite Emakoul pap mouri. Paske Emakoul ap resisite. Se la Emakoul wè Emakoul pa vle di oh men sa k pase menm ou di wap touye wap touye m vre. Pou nou gade nou wè lajan Emakoul pale gouman a misye bay nèg la vag epi misye jis desizyon l se pou l touye misye. Se sa k nan tèt Jimmiky. Move zanmi, mechanste. Nou konnen Emakoul son aktè mwen renmen anpil e m konnen nou tout nou renmen l. Nou moutre amou nou nan live la. Kote nou wè Emakoul tonbe, m wè nou dlo nan zye. Menm ke son fim li ye, son papye l ap jwe men Emakoul pa ka mouri paske Emakoul trè gou. Moun ki fè fim nan pi gou se Emakoul. Stardens se moun sa yo ki sa vle di moun sen ki senp tankou moun ki pa twò mechan nan fim nan yo gen kè touche nan gede nou wè 13 blon 13 blon pa gen kè touche pou pèsòn e 13 blon avèk 2 bès sa nou ta renmen ta pou tiye lòt se la Stardens kouri li di li sispèk e makoul nan konba. Men malerezman valè pale Emakoul te pale l. Emakoul rele li di li bezwen di l yon pawòl, li di Emakoul wa gentan di m. Emakoul atè la, kote Jimmiky pral di l ap tiye l pou trèt. Èske Emakoul trèt Jimmiky? Nan okenn moman. Se li ki te fè Stardens pa t tiye w. Mechan men, mechan. Sa vle di l tiye Ema. Waw Jimmiky mechan. Engra sa rele w engra. Avanse! Wè l koulè 2 a? De men anlè! De men anlè! Avanse vin jwenn mwen. Ou wè la jodi a, pa gen chans! Oke? Ou menm ansanm avèk ti manman Akwena sa. M ap fiziye nou toulède a! Wi m al avèk kò a. Ou gen kè 13 plon! Ou tiye bòs mwen! Ou tiye patizan m! Se blag satan. Ou lage m de men vid! Ou lage m nan konba poukò m! Mwen menm sèl, m ap fin tiye w, m ap tiye Aliola. E m pral tiye Stardens pou m ka jwenn byen yo nou te pran. 13 lon, avanse sou mwen. Bon sa l gen la? Touye nou. A pa kou l genlè. Touye nou. Madanm retire kò sou jenn gason an. Li genlè ale.